Ah! Ou jwenn bagay wi. Ou t ap fin avè m? Kisa m jwenn? Oh. Sa k pase bebe? Monchè, sa m jwenn? Ou pa satisfè? Beb, inèdtan 20 segonn ou fè? Mwen pa vle. Ah, e fè nou vle fin avè m chè, ou konnen m fatige, m fè jounen ap travay. Kounya m rantre, m pral dòmi m bò ti bagay la tande sa w di m. Jan w ap fè m pase. Ou pa satisfè? Non, jan w ap fè m pase mizè la. Ou te vle pase mizè cheri a fò pou ou pa vle pran l. Inèdtan 20 segonn ou fè, mwen panse w t ap fè plis tan. Men cheri, si m fè inèdtan m fè. Ou pa t konsa tou non, sa w bwè jodi a la? Ou ta bwè kleren? Sa pa fè anyen mwen non beb. Antouka m pa t gen m fè yon ti rete men talè la fò. Non cheri, demen si Dye vle, fò m dòmi. Silvouplè, fò m fè yon ti dòmi. Tande? M ba w 3 minit pou dòmi, aprè sa la lè w leve la, leve m wi. Pa kite m pase nwit nan blanch non. A ou pa ban m anyen la, inèdtan. A twò piti. Dakò manmi.